di w, m pa konn sa m ta fè pou m ta pran Sonsonn non. Epi fò m pran l wi. M ap pran l kantmenm. Fò l renmen avè m. Bondye beni w sèvant. Bondye beni w wi. Kòman w ye? Kòman m ka ede w? Poukisa w ap pale anpil konsa? M tande w ap pale, sa k pase? Ou menm ankò? M pa t wè si se ou menm. Kòman m ka ede w wi? Sa k pase sèvant ou gen pwoblèm? On pongongon ye, di m byen, e si se on pongongon ye? Sèvant, ou gen pwoblèm avè m? Sèvant ki, m ap travay lakay ou? Sèvant, poukisa w ap imilye m? Kòman m ka ede w? Kòman m ka ede w? Sèvant, ban m di w yon bagay. Poukisa w ap imilye levanjil la konsa? Sa k genyen menm? Sa k genyen? Yo, ou bat kò w non, m pete kaka w la menn. Ou gen chans jodi a menn, m pa gen zam sou mwen la. Ou gen chans jodi a? Ou gen chans sou mwen la. Yo, piti, ban m di w yon bagay menn. Sa w tande piti konsa menn? Hey, ou genlè pa konn kiyès ki Sonsonn nan? Sa k te Sonsonn nan? Ou genlè poko konn kiyès ki la tou. W ap bat mwen? A mwen pa gen lechwa non. Kòm m pa gen zam sou mwen la. Ou pa gen zam, sa zam ou gen fòs, mwen e ma de pwent mwen m gen fòs wi baz. Yo, piti, ban m di w yon bagay menn. Ban m di w, ou pa sonje se ti kokorat mwen w te ye menn? Kèt, misye gate sa ankò. Men misye ap di m kokorat menn. Levanjil w ap preche la? Oh! Anben sèvant, se ou menm pou m pale, bon, a kiyès pou m pale? M pa ka pale ak pye bwa yo. Bon, men nèg la tounen yon pongongon pou mwen. Wi, chak kote m kanpe, nèg la vin ba m. On pongongon e, ranvwaye, voye di m byen. Gad, sa k nan ponyèt ou la a? Sa sa ye? Bon, se tonbe m te tonbe. Tonbe w tonbe? Lajan yo fann moun yo manje. Sa nou panse ke m pral manje lajan yo fann moun yo? Lajan yo fann moun yo. Sèvant ban m di w, ou wè la, ou wè levanjil ou a w ap imilye a, on lè w ap bezwen levanjil ou a w p ap ka jwenn li. Eh, ou ka pran wout la pou mwen? Pran wout la pou mwen silvouplè. Kote w ta prale ale la. Di ou pa wè m. Sèvant, se paske m wè w ap pale pou kont ou. Se sa k fè m. Sa pale m revye avè w. Yo, ou genlè pè kòlèt kiyès ou kenbe la menm? Wè m ap kontwole rive sou 4. Wè w pa lage kòlèt mwen? Tou fini avè w baz. Epa w prese lage l? Apa w prese lage l? Non, w te mèt kenbe l toujou wi. M w ap pran pwòz ou, genlè panse konnen se yon rastaman ou ye, w genlè panse konnen. Yo, ban m di w bagay. Se ti kokorat mwen w te ye wi, se avè m ou t ap mache wi. M tande tout lari w dèyè m tout jounen pou tire m, w ap mache bay nèg zam pou tire m. Ban m di w yon bagay baz. Ou avan w tire m nan baz. Mwen m ap fè w wè m ap tire w avan tande. Tande zanmi. Di mwen non sèvant, nan kisa m ka ede w? Bon, kòm ou di se pastè w ye, mwen m wè se tripotay ou ye, m kwè ou ka ede m nan sa m ap andire a. Sa k ap andire w konsa? On nèg m renmen ki rele Sonsonn, m tèlman renmen nèg la, chak m ap pale avè l, li deplase kite m. L ap di m li gen mennaj, li gen mennaj, epi konnen l pa konn sa k nan kè m. E m renmen nèg la. Depi w konnen w ka fè m jwenn li, m ap fè menm chemen avè w. Sonsonn, Sonsonn. Sèvant, ban m di w yon bagay. Tande byen sa m pral di w la. Ou wè tout sa w ap fè, fòk ou toujou al kot Bondye. Paske Bondye, se li menm ki Bondye. Ou wè tout sa w ap fè w al kot Bondye, Bondye ap ba w solisyon. Si ou renmen Sonsonn, ou pral priye, ou pral mande Bondye, èske se moun pa w la vrèman? Si e moun pa w la, Bondye ap fè w wè l pa yon revelasyon e l ka voye nenpòt moun pou pot nouvèl la ba ou. Men si se pa sa, ka fè w ap kou lama wi. Fòk ou al kot Bondye, ou pa ka senpleman wè yon moun epi w di w renmen l. Èske w konn kiyès moun nan ye? Ou pa konn kiyès moun nan ye. Alò, mwen menm, m pa ka priye pou w renmen a Sonsonn non. Si m ap ede w priye, ou menm tou fò w priye avèk Bondye. Epi Bondye ap ba w tout solisyon an, dakò? Wè mwen menm, m pa janm jwe a nèg tande baz. Wè se paske w konnen m gen lajan w konnen w ka vin moute sou mwen mal. M ap fin avè w, m ap fin a fanmi w. Wè, m ap fin a nou tout grenn pa grenn. Pati nèg w ap mache bay zam yo, m ap fin a nou tout grenn pa grenn. Epi, deplase w devan m nan tande. E la m di se tripotay ou ye a. Se koze m ou te bezwen konnen. Kounye a, atò menm yon priyè w pa ka fè pou mwen kote m kanpe a la pou lè m rive lakay la pou m jwenn Sonsonn lakay la. Gade yon tenten mesye. Sa e pa sa. Gade mesye, demaske w devan m nan tande. Demaske w! Menm yon priyè ou pa ka fè pou moun pou yon moun jwenn yon nèg. Epi chak jou wap mache preche Jezi ap vini, Jezi ap vini. Sa wap. Gade, demaske w devan m nan tande, anvan m pa fin kase ponyèt ou a. Demaske w devan m nan. An sèvant, sa di ke e son e on nèg ki fè w. Demaske w devan m nan pongongon, demaske w devan m nan. Bondye beni w. Menm on ti priyè moun nan pa ka fè pou ou, oh Jezi ap vini. Gade lè mesye a.